Bandi Izo fenk poze yon gwo aksyon. E aksyon sa, medam, matmwazèl e mesye, vle di anpil bagay. Pou anpil moun, bandi Izo bat laplipa politisyen pa bor isit bò kou. Siman, w ap anvi konnen ki aksyon bandi Izo poze, paske yon nèg k ap kenbe zam, k ap fè kidnapin, yon moun ke sosyete a li menm li rejte, ebyen, kote nèg sa pral pase pou l poze yon bon aksyon? Kòm ti pwovèb kreyòl la di, ou pa konn kote dlo pase l antre nan bòk joumou. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, rale ti chèz ba ou, chita konfòtableman. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou. M pral ba w tripotay sa a nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la, e kont sa ki se te Granpapa m Sen Pyè lapriyè tèt anba. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante e repons lan se chovsouri. Nouvo kont nou genyen ann pati krikrak. Tonton m mouri dè kay pa gen moun ki santi l. Krikrak, tonton m mouri dè kay pa gen moun ki santi l. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen, depi lè bandi nan Vilaj de Dye ak Gran Ravin fin deklare ke yo fè trèv, yo fèmen sou dosye kidnapin nan, kòm nou konnen zòn sa a se te santral plàn kidnapin nan, divès operasyon lapolis mennen nad marinad, fot de estrateji ak bon jan teknik ki fè ke operasyon sa yo menm yo mal pase. Pandan dènye moman yo la, anpil moun ap swiv bandi yo sou TikTok, spesyalman Izo. Anpil moun temwanye pwouve ke lavi Izo chanje. Èske se vre? Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, e ti tonton sa a ap fè videyo, l pa gen zam kenbe nan men l, nèg la ap enjoy, sa w tande a se plezi l ap bay moun, anpil moun ap bay misye ochan. E nan dènye videyo l fè la a, m pa kache di w, anpil moun kòmante, pale sou koze sa pou di, èske Izo se trip l ap trip sou lapolis oubyen misye serye nan sa l ap fè a? Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, an ensekirite la. Paske kote l ye andedan vilaj la, li pa lib. Donk, deja, li an karantèn li paske se nan mezi ti blòk li a l ka vire epi rete la, l pa ka soti travèse nan lòt depatman paske l konnen ki valè bagay ke l fè, travèse p ap osi fasil pou li. Men sa pa anpeche anpil moun ki nan peyi a viktim anba men moun sa yo k ap jwi libète yo a 100 pou 100, malgre mesye yo pa menm deplase menm. La a gon pwoblèm nou ta sipoze rezoud. Donk, aprè bandi Izo fin deklare li bay vag nan kidnapin nan, ebyen, menm moman an, anpil atis rele misye pou ba l ochan pou l di l bravo wi frè m, nou kontan nan sa w ap fè a paske ou pran lòt direksyon, pèp sa a t ap soufri twòp. La a, bandi a santi l moun, l ap poze tèt li kesyon, kèt mesye, genlè sa m t ap fè a pa t bon? Gad valè moun k ap rele m, gad jan m vin gen fanatik, gad jan m vin gen enpòtans, sanble m se t on bèt nwè tout bon vre. La a, moun nan santi l nòmalman li kòmanse entegre andedan sosyete a, medam, matmwazèl e mesye. E malgre sa w tande a, pa gen bandi nan peyi Dayiti ki pa ta renmen pran plezi l, al nan ti lanmè l, al nan ti Tony Mix li, al nan ti bal li, al nan atè plat. Donk, gade Izo s on nèg mwen kapab di ki renmen Wendyy anpil. Imajine w Wendyy ap debake vin ann Ayiti pou yon, menm ke bagay la p ap osi fasil. Donk, misye ap vin jwe yon pwogram. Ha! M pa bezwen di w, m pa bezwen di w ki kote Izo li menm l ap mete kò l. Men malerezman, sa kapab difisil pou li pou l soti kite vilaj, pou l vin patisipe nan fèt, pou l vin danse, pou l vin gade atis ke li renmen anpil la. Men, ou wè ke si nèg la te gon libète, si nèg la pa t an karantèn andedan vilaj, ki valè bagay ke li t ap fè, e sesi, nèg la t ap woule bèl bout machin li, sa w tande a, bèl ti fanm li bò kote l, li t ap fè street. Donk, si nèg la pa t kenbe zam, ou wè tou, Izo li menm te kapab yon gwo bout tonton atis. Medam, matmwazèl e mesye, jis imajine w Izo ki ta yon gwo atis ki ap viv nan peyi Etazini. Ou pa wè ki valè lajan nèg sa t ap genyen? Ou pa wè ki valè pyafe nèg sa t ap pyafe? Men fò n konprann tou, sa pa anpeche li milyonè nan lajan kidnapin nan tou. Fò n konprann sa. Medam, matmwazèl. matmwazèl e mesye, kounya la, ann pati nan dezyèm faz la. Youn nan bagay ki kreye bandi nan peyi Dayiti l rele politik, pa gen lòt. Politisyen itilize moun nan katye defavorize yo pou 4 bagay, pou fè lajan nan nenpòt sans, pou montre fòs yo, pou eleksyon, e sa ki osomè a li rele òganizasyon dwa moun yo. Sa a, m pa kache di w, youn nan pati k ap sipòte bandi yo de A a Z li rele pati sa a. Bon m eksplike w. Ann kòmanse dabò nan sa ki nan sans fè lajan nan nenpòt kondisyon an. Kit se nan bon kondisyon, kit se nan move kondisyon, ebyen, politik, oubyen jan m te kapab di l, politisyen pa bò isit itilize moun sa yo pou yo kapab fè fòtin yo. Ban m eksplike w. Imajine w moun nan itilize bandi a swa pou l sekirize biznis li, swa tou pou l fè kidnapin lè ke biznis li ap bese, oubyen gon lòt moun ki vin sou mache a pral gen konkirans, ebyen sa l fè, li tchway, li kidnape lòt la, l fè depanse tout ti lajan, paske m sonje yon lè te gon mesye ki te gon mezon, machin bagay sa yo, epi sa w tande a, misye tonbe nan tchouboum, yo fè l bay tout machin yo nèt, epi sa w tande a, li oblije ranmase ti pakèt li, sof ak lavi l, li kouri kite peyi Dayiti. Donk mwen pa bezwen di w kisa politisyen p ap fè pa bò isit pou ke yo gen lajan oubyen pou yo detwi w, pou yo fin avè w, paske yo santi ke yo bezwen moun, e moun yo bezwen an sitou se moun ki nan katye popilè yo, se moun kòmsi ki nan geto yo, paske se moun sa yo, yo ap kapab rive sou yo pi byen, e non sèlman sa tou, yo gen jan yo ap pote ti èd, ti èd, epi se konsa yo ap rale yo sou fil pou jiskaske yo pran yo nan pèlen. Donk, an se sans, non sèlman yo bezwen pou sekirize biznis yo, yo bezwen tou pou fè biznis yo mache, yo bezwen tou pou tiye moun pou yo an ka ou swa yon chèf monte di konsa, ou pa sipoze fè tèl bagay, entèl m ap rele w lajistis, ebyen sa w tande a, li pa etonan pou demen maten moun sa li menm li pèdi lavi l paske li gen moun ki pou mache tiye pou li. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nan sans pou fè lajan tou, kounya la, ann pran dezyèm faz la ki se montre fòs yo. Pou yo montre fòs yo kòman? Paske imajine w, nèg la gon tè, oubyen l ap pase li won tè kèlkepa, epi sa w tande a, li deside konvwate, li kòmsi, ay. Dezyèm sans la se kisa? Pou moun nan kapab montre fòs li. Montre fòs li kòman? Imajine w, nèg la pase yon kote, epi l wè yon bèl tè. Li wè ki valè bagay li te ka fè sou tè sa, men tè pa pou ou. Epi tou, mèt tè a pa di w l ap vann li. Donk, sa w fè, ou rapwoche de tè a, ou mande sa ki mèt li. Lè w gade ou wè se yon ti pòv peyizan, yon moun ki pa kanpe sou anyen, se sèlman tè a l genyen, e ou menm ou wè ki valè bèl bagay ou te ka fè sou tè a, ou mande l achte. Moun nan di w li p ap vann tè l. Ebyen, sa w fè, ou aji pa lafòs. E lè w aji pa lafòs sa, epi moun nan li menm sa l fè, li oblije pran radyo pou li oubyen ale lajistis pou l di men ki valè menas l ap sibi anba men w. Kounye a la, lè moun sa rive devan jij la, se vre ke li prezante avèk papye, li di men ki lè l t achte tè e tout papye yo legal vre devan je jij la. Donk, jij la menm ki deja konnen ki bandi k ap travay a entèl, e non sèlman sa tou ki pwisans ke entèl genyen, lè konsa li oblije kase fèy kouvri sa, malere a li menm li pèdi pou de tou je l epi li menm li stil pran tè l, li kontinye ap jere zafè l. Donk èske nou kapab konprann tou se pou montre fòs yo, pwisans yo ki fè nèg yo tou kreye gwoup gang andedan peyi a? Paske fò n konprann tou si nèg la ap fè politik, li oblije asosye avèk yon gwoup gang, poukisa? Paske si lòt la l anpeche l fè yon travay, l anpeche lòt gwoup la ki sou pouvwa oubyen sa ki sou pouvwa anpeche sa k nan opozisyon an fè yon travay. Donk, sou tou de bò sa yo ap fè, yo ap lage yon gwoup gang, de leve batay, epi sa w tande a nou chak gen grenn zanno pa nou ka yo fè, e non sèlman sa tou, nou chak gen gwoup gang pa nou. Sa k ap pase? Nou de a pral toke kòn nou ansanm. Donk, sa ka rive w pa tande entèl ki te nan opozisyon a entèl ki nan pouvwa pete batay, men w ap tande de gwoup gang k ap pete bal tout tan, e non sèlman sa tou, yo ap mouri, e moun ap pran bal, timoun ap pran bal. Donk, kòm ou konnen, se pouvwa a li menm, moun k ap dirije aktyèlman, tout moun pral gen fòs sou li, paske se li k ap dirije, li dwe mete sekirite nan peyi a, li dwe anpeche, ebyen, bandi ap pete bal sou popilasyon an. Èske nou konprann? Donk, nan sans sa, medam, matmwazèl e mesye, e politisyen yo pa deside goumen, kòmsi nan sans nou wè yo se yo k ap mete men, menm jan sa te pase nan palman, men non, men yo itilize lòt mwayen, itilize dè jèn, itilize moun ki nan katye popilè yo pou batay pou yo, pou batay antre yo, jis pou kapab kreye yon klima densekirite nan peyi a, pou pwouve w ke peyi a envivab, tandike yo tou de yo stil ap jere enterè yo. Donk, an se sans, goumen mesye dam yo ap goumen an yo menm, pa bliye s on lajan ki tonbe ki fè gen batay la fèt. Kounye a la, sa k pral pase, sa pral depan de ki gwoup gang ki jwenn plis lajan. E sa w tande a, lè mesye sa yo youn ap atake lòt, m pa kache di w se pa ti bagay piti, paske ap gen moun k ap blese, ap gen inosan k ap tonbe, pitit pèp la ap peye sa, popilasyon an li menm rive yon moman l about, l ap soufri, paske lè l ta fè ti biznis la, fè ti komès, li pa kapab akoz de ensekirite, epi gwo towo yo menm sa yo fè, yo fin lage de ap goumen nan peyi a, yo youn ap tire toya sou lòt, e tandike yo ap pran plezi yo lakay yo, aletranje, tout kote. Donk, medam, matmwazèl e mesye, pou koze eleksyon tou, yo kreye bandi a. Bandi nan eleksyon an, se menm politik la ki lakòz sa fèt ankò. Ban m eksplike nou. Paske imajine w, gen kote pou nèg la genyen eleksyon an, fòk ke li gon baz bandi ki kanpe ansanm avè l. E sesi nou konn Ayisyen renmen wè bèl mèvèy, imedyatman yo di se tèl baz k ap debake vin la wi, se entèl pou nou vote wi. Rapidman, menm kote gen papa ou ta pral vote ki te kapab fon bagay pou peyi a, ou oblije chanje, ou oblije vote lòt moun nan puiske gon chèf ki la ki di konsa se tèl moun pou vote. Donk, depi la nou kapab wè dosye demokrasi a li pa egziste paske kòman w te ka konprann pou ke eleksyon pral fèt nan peyi gon pakèt moun ki deja kontan k ap pyafe, k ap vole anlè, k ap di w yo pral byen pase paske yo konnen se nan moman sa yo kapab fè ti kòb. Donk, an se sans, èske nan eleksyon, yon ekip moun ou pral chwazi, yon ekip moun ou ta sipoze chita ou byen reflechi pou wè èske moun sa yo menm yo ap kapab reprezante w tout bon vre, men okontrè, se ak lajan ke n ap reflechi ki kantite kòb ke nou pral fè nan dosye eleksyon, paske se la nou kapab goute yon bagay, lè mesye sa yo moute kòm chèf, nou p ap gen chans benefisye anyen nan men yo, paske yo gen baz pou peye, yo gon pakèt moun yo te an afè ansanm avè yo, fò yo peye tout. Donk, se sa k konn rive lè ou wè moun yo vin chèf, yo te tèlman an afè, yo tankou moun yo vann a 21 nasyon, donk tout moun sa yo gen redevans anvè yo, yo gen lajan pou yo ba yo, èske w panse moun sa pral fè yon bagay pou kominote a? Ou panse majistra ap fè yon bagay pou komin nan? Ou panse depite a li menm l ap kapab fè yon bagay pou sikonskripsyon an? Ou panse senatè a li menm l ap kapab fè yon bagay pou depatman an? Èske w panse prezidan li menm l ap kapab fè yon bagay pou peyi a puiske, ebyen, laboujwazi, lè bandi, lepèp, tout moun kanpe ap tann yon repons nan men yo. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nan kesyon dwa imen, youn nan bagay ki kreye bandi nan peyi a tou l rele dwa imen. Bon, m eksplike nou. Paske kòman w te ka konprann, gon ekip òganizasyon ki la k ap defann dwa moun, ou poko janm tande òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti desann Kwabosal pou al di kèt, nan sitiyasyon machann yo ap viv la pa bon. Ou poko janm tande on òganizasyon dwa moun pase nan lopital jeneral pou l di nan sitiyasyon ke moun sa yo ap pran swen an, li pa bon antanke sitwayen nan peyi a, antanke moun ki peye taks, sa pa sipoze fèt. Ou pa janm tande gen òganizasyon dwa moun ki pase nan lekòl pou di mòd de edikasyon sa n ap bay timoun sa yo, li pa bon, ou p ap janm tande sa. Men, depi w tande koto koto brrrr, on prizon kase yo poulòp, epi w tande 15 bandi te tonbe, 5 sove, men kiyès ki touye, men kiyès ki rale, se sa sèlman yo ap defann. Sa vle di, òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti genlè se sof prizonye yo la pou defann, franchman. E se si w tande yo ap defann prizonye vre. Men, lè w fon koudèy, lè w fon kout pye andedan penitansye nasyonal, ondirè s on ekip, m p ap di rès la. Paske, franchman, ou kapab konprann ke moun yo itilize dè tèm, yo itilize yon kategori moun nan sosyete a, jis pou fè lajan, jis kòmsi pou yo byen pase. Apre sa, anyen k serye p ap regle. Donk, èske m kapab di gon òganizasyon dwa moun k ap sipòte chak grenn Ayisyen? Paske yon òganizasyon dwa moun pa ta sipoze nan dosye politik, voye ale, voye tounen, men okontrè, ou menm ou la pou defann dwa moun. Si ke gon moun nan sosyete a, si gon peyizan, si gon tifi, oubyen nenpòt moun li ta ye a ta ale kote w, swa ke l gen tè, l gen machin, l ap travay yon kote, pou ke patwon an pa peye l oubyen nenpòt gwo chèf nan leta ta deside fè labi pou pran tè sa nan men l, li t ap enpòtan pou m ale kote w paske m konnen ou menm w ap jere dwa moun, m di, men sa entèl fè, m prezante papye, donk nenpòt kote l ye a, menm ke se nan zil ti kite ye, ou ta sipoze kòmsi al plede pou mwen pou di, non sa pa ka pase konsa paske moun sa tou, li se ayisyen li sipoze viv e non sèlman sa tou, li gen papye, li gen prèv ki di sa se pou li. Donk si se leta k ap pran l, sa s on lòt bagay. Paske si leta di l bezwen tèl tè pou l fè tèl bagay, se vre ke leta ap dedomaje w, men l ap pran l, li ka chwazi ba ou on lòt, sa s on lòt bagay. Men si se de nèg kòmsi a fòs kouraj yo ki just parèt ki di w m ap pran, m ap sesi, m ap sela, donk an se sans òganizasyon dwa moun yo ta sipoze kanpe. Men okontrè òganizasyon dwa moun yo mete ansanm avè jij yo e pil vòlè yo, yo fè pi mal ke bandi ki kenbe zam yo. Donk medam, matmwazèl e mesye, malgre tou sa, gen posiblite, wi gen bon jan posiblite pou lapoli, pou ke yo te kapab mete sekirite nan peyi a. San lapolis pa tire yon kout bal, men pafwa moun k ap bay lapolis èd la, se li menm menm tou k ap bay bandi yo èd, se li menm k ap finanse bandi yo. E sesi, chak kategori moun sa yo ki kenbe zam nan, yo gon misyon espesyal pou yo, e yo gon misyon kanmenm yo ap akonpli. Genyen ki pou siveye biznis, genyen ki pou fè kidnapin, genyen tou se pou lè yo pral patisipe nan gran seremoni, paske lè w p ap ka al a bandi a, w oblije tcheke lapolis pou pati. Donk, an se sans, malgre tout detay sa yo, malgre tout chanjman sa yo nou kapab wè kay bandi yo, konpòteman bandi nan Gran Ravin avèk Vilaj de Dye ki chanje, men sa pa anpeche tou si Izo soti pou lapolis pa depoze lapat sou li, paske sèt ou fè peche, sèt Bondye padone w, men konsekans lan w ap peye l kanmenm. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, gen chanjman ki kapab fèt nan peyi a. Men sa ki pase, se moun k ap dirije nou yo ki pa vle ke peyi a li menm li gon chanjman, e sesi, moun k ap viktim nan, se popilasyon an, e moun k ap pran pi move tretman se bandi sa a yo te bay kenbe zam pou yo a. Bon, m eksplike w. Paske, imedyatman, yon bandi ta di li menm, li pral rann tèt li lajistis oubyen l pral di tout sa l t ap fè paske l santi konsyans li ap repwoche l twòp. Ebyen, sa k pase, se menm youn nan baz la ankò, gran chèf la ap di, fizye misye pou mwen. Paske, imedyatman misye debake nan dcpj la al pale, siman gon pakèt koze l ap bay e sesi, ou ka rive andedan dcpj. Ou pa anvi pale, men mesyedam yo ap fè w pale nenpòt ki fason. E sesi, imajine w yo ta pran Izo. Ha! Bagay la p ap piti non nan la repiblik. Gen anpil non nèg k ap site yo, byen ke ni nèg ki nan dcpj yo tou. Donk 31 menm ten, paske gon pakèt moun k ap di w, yo konnen tèl k ap fè tèl kidnapin. Pale ak pèp la, di men kiyès, elimine moun sa yo nan sosyete a. Donk, lè ke w fè kach kach pou yo, nou youn konn lòt epi nou chwazi rete la. Ki kote peyi a prale? Nèg sa yo ap toujou la, donk menm jan dènyeman, gon animatè k ap eksplike, gon ekip moun k ap fè kidnapin nan sosyete a, moun yo, pèp la ba yo kredi, yo ba yo ochan, yo respekte yo nòmalman, epoutan se yo menm ankò k ap fè jan de aksyon sa yo. Donk, an se sans, medam, matmwazèl e mesye, nou kapab konprann, bandi an ka chanje. Wi, li ka chanje. Men se moun k ap finanse l la. Se moun ki sou tèt li a. Paske mesyedam yo gen kontwòl kidnapin nan. Imedyatman yo di stop, l ap stop. Yo di kontinye, l ap kontinye. E sesi, nou kapab wè, malgre yo youn ak yo, yo tou de, ni pouvwa, ni opozisyon, yo tout konn mouvman, yo konn sa k ap pase a, wi. Men yo youn pa vle denonse lòt. Paske pi devan yo youn pral bezwen lòt, paske lè w di w konn ki fanmi ki kenbe peyi a k ap toupizi l, e tandike w se kandida a la prezidans, ou pral dirije peyi a. Donk, èske w ap tann se lè w prezidan pou di men kiyès ki t ap, ki kenbe peyi a nan gòje? E se si se menm moun sa yo ki gen lajan ki pral finanse w, donk èske sou branch bwa w kanpe a, èske w ka aksepte koupe l? Non, ou pa ka fè yon bagay konsa. Donk, medam, matmwazèl e mesye, mwen espere ke sitiyasyon an kapab chanje nan peyi Dayiti e non sèlman sa tou, nou kapab jwenn yon mwayen pou ke nou mete peyi a stab e non sèlman sa tou, pou sekirite kapab retounen, pou pèp la li menm kapab fonksyone. Paske youn nan moun, youn nan kouch moun, jan m te kapab di l, ki bezwen sekirite, li rele pèp la. Paske gwo towo yo, yo gen zam, yo gen lapolis, yo gen bandi, yo gen tout nèt. Donk, se nou menm ki toujou ap viktim. Donk, an se sans, se byen bandi yo fon poze sou kidnapin nan, dosye kidnapin nan pa vrèman repete ankò nan peyi Dayiti pou jan ke li te an vòg, men nou espere sa li menm, li aneyanti, l fini ajamè dosye kidnapin sa nan peyi Dayiti. Men, pou kidnapin nan fini, gon pakèt gwo towo tou. pou nou sible. Se pa sèlman bandi ki kenbe zam nan, men moun ki al achte zam nan, moun ki chita, ki fè fòmasyon, ki antre nan tèt moun sa yo, yo pi mechan. Byenvini nan premye tranch jounal pou jodi a. Pa bliye ke ou konekte sou chanèl pa w la k ap ba w tout enfòmasyon yo san fòs kote. Pa bò isit, nou pa kreye nouvèl, donk se sa ki tonbe a, nou pote l ba ou nan bon ti mamit. Ebyen, m ap fè w konnen ke operasyon zewo tolerans lan kontinye ap avanse a gran pa nan peyi Dayiti. Nou konnen ke n ap avanse nan fen dane a, donk tout moun, tout kouch ap chèche lajan nan nenpòt fason pou yo kapab byen fete. Nan lide sa, lapolis li menm li di li p ap dòmi e l p ap jwe e l pa sispann jwe match amikal ansanm avèk anpil gwo bandi. E m ap raple w tou, pou lè moman, pa genyen baz 400 mawozo, rete 395 mawozo. Donk, mawozo ap tonbe, lapolis kontinye ap jwe ansanm avè yo. M pral rakonte w sa ki pase nan baz 400 mawozo paske lapolis arive fon gwo kout filè nan mitan yo. Donk, nou konnen ke komin Kwadèboukè, li relye ansanm avèk komin Gantye e Gantye relye tou ansanm avèk Tomazo. Sa vle di 3 komin sa yo, yo youn antre nan lòt. Oparavan, tout moun te konn pè pase onivo de Nan Papay. Donk se la bagay la te kòmanse, Nan Papay se kote ki separe Kwadèboukè ansanm avèk Gantye. E pa bliye tou, si w soti Gantye, ou ka pa pase pa Kwadèboukè kòm wout jeneral la, ou ka just pase nan wo nan raje, ou pase bò letan, ou al sot tonbe sou Tomazo. Sa vle di ke zòn sa yo se youn antre nan lòt. E baz 400 Mawozo, se pa sèlman sou Gantye ak Kwadèboukè l ouvè. Dèfwa tou yo konn soti al fè kèk kout filè nan zòn Tomazo. Donk tout wout sa yo vin rete trè trè danje. E m ap raple w tou, pou soti Kwadèboukè pou antre Tomazo, w ap fin kite Kwadèboukè, se lè w rive nan zòn bò kay Mateli yo, lè sa a ou kapab w ap jwenn yon lòt ti pòs polis la. Men depi w fin kite zòn sa pou jiskaske w rantre Tomazo, e lè w rive nan vil Tomazo a menm, ou pral jwenn yon lòt komisarya. Sa vle di tout wout la, w ap pase nan rak, nan wout Tomazo a pou w rantre anndan Tomazo. Donk tout wout sa yo, pa gen pòs de polis ladan yo. Sa vle di nenpòt bagay ka pase a nenpòt ki lè nan zòn sa. Donk yon moun k ap vwayaje fè wout sa swa nan apremidi oubyen nan granm maten, se Bondye k ap pwoteje w paske anpil fwa gen anpil moun tou ki konn viktim nan sans sa, tankou pran machin, pran machandiz, pran lajan elatriye. Donk, si tout fwa sa poko rive w, di Bondye mèsi e toujou priye pou sa pa rive tou paske zòn sa yo pa vrèman gen sekirite ladan yo. M ap raple nou se tou dènyeman la wi ke lè baz 400 Mawozo kòmanse frape rèd nan zòn nan Papay, yo resi mete yon pòs de polis nan zòn sa. Epi aprè sa, sou tout wout la, kèk fwa w ka pase ou wè gen patwouy, gen polisye. Men nan moman sa yo la, fò m di nou, anpil gwo kout filè ap fèt e baz ap mache, baz ap agrandi. Donk, lapolis li menm nan yon ti match amikal li te genyen, li arive mete 2 grenn nan baz 400 mawozo a. Donk, nèg yo sanble bwè dlo bouch yo wi. Se nan zòn Duval. Duval, Micho, e Boje, Bonèt, epi w ap kontinye file monte toujou. Nèg yo pa rete anlè ankò nan zòn nan Papay, enben yo desann sou tout wout la. Ou ka panse w fin pase nan Papay ou delivre w 10 dat, men w poko janm bon paske nèg yo konn anvayi sou tout wout la. Ebyen, nan lide sa a, se yon bon ide. Donk, e avèk nouvo DG PNH la ki fenk monte a, li te anonse chak semèn yo ap remèt 2 plak donè avèk komisarya ki fè pi gwo travay la. M pa kache di w, sa s on bon bon inisyativ, paske yon plak donè, fò m di nou, li koute anpil, e non sèlman sa tou, sa gen anpil enpòtans. Sa fè lontan wi komisarya yo pa pran plak donè. Kounya la, m pa kache di w, tout moun e mete yo o travay paske yo deside fè komisarya pa yo a gen plis plak donè, e chak semèn, si yo ap bay 2, imajine w, e komin pa w la fè plis travay, zòn pa w la, ou mare plis nèg, ou mete plis sekirite, m pa kache di w, w ap vin gen yon grad ki sou ou, se pa nenpòt ti grad. E gen anpil moun ki toujou ap plenyen pou jan yo grade moun nan lapolis la. Dèfwa yo di w, a, se yon ti zanmi, se yon dis dat. Men, kounya la, avèk nouvo pwosesis sa, travay la ap ka fèt pi byen. E non sèlman sa tou, e zòn yo a ap sekirize, moun ap ka sikile byen, epi bandi li menm ap sispann taye banda. Nan ti match amikal ki te genyen ant lapolis avèk kèk grenn nan baz 400 Mawozo, 2 nèg sa yo arive tonbe, e nèg sa yo pap janm retounen ankò paske depi w fin tonbe nan match sa ou pap ka leve ankò. Ebyen 2 nèg sa yo ki mouri a, èske nou wè yo? Misye rele Schneider e lòt la rele Dan. Donk, nan konferans chèf baz la, ki se lanmò 100 jou konn ap bay la, w ap toujou wè nèg sa yo toujou dè do l. Sa vle di nèg sa yo se 2 gwo bawon 400 mawozo yo. Èske nou wè yo byen? Donk, ebyen nèg sa yo, yo arive tonbe. E m ap raple nou tou, semèn ki sot pase a la, nan zòn nan Papay, lapolis te pati avèk 3 endividi ankò, se toujou, e donk, daprè tout enfòmasyon ke nou resevwa, yo fè konnen tou se toujou nèg nan baz 400 Mawozo, sa vle di si 5 pati, lè w retire 5 nan 400, rete 395. Donk, rete 395. Epi, nan zòn Piblen, m pa kache di w, lapolis tou te rive fè kèk kout filè. E, donk, gen 2 ti vòlè. 2 nèg sa yo, sa yo fè yo menm. Chak maten, nèg yo soti, yo poste yo. Yo brase moun, yo pran telefòn, Tout sa yo jwenn sou ou m pa kache di w, yo brase w, se konsa nèg yo fonksyone, epi vè midi, ou pa wè yo ankò, yo antre yo al dòmi, kou l pral fè 6, 7 è, li pral kòmanse nan jelis, nèg yo soti vin brase w ankò. Konsa nèg yo fonksyone nan lè la. Ebyen, move chans pou yo, ou konnen, jou devenn dèyè w, menm ke w kouvri, menm ke w kouche nan mitan, w ap di w santi fredi. Nèg yo m pa konn sa k pran yo, si se jou yo ki te rive, nèg yo al pete bal ansanm avèk lapolis. E depi w wè sa lapolis, w ay fè erè, rale zam, sa ka rive zam ou te ilegal sou men, depi w ret nan ran w yo pa wè w, pèsonn pa sispèk ou oke. Men, nèg yo tèlman santi e devan yo plen men yo, nan operasyon zewo tolerans nan kò wi nèg yo ay fè sa. Ebyen, nèg yo al pete katouch anfas lapolis. M pa kache di nou, nou pa mande m koze mwen k ap ba nou koze. Nèg yo, lapolis pa fè rabè pou yo. Ou konn wè lè moun pa fè rabè, sa vle di se menm jan w t antre nan yon makèt, ou wè pri a 260, yo pa nan rabè pou ou paske pa semèn rabè, donk se semèn zewo tolerans, se pa semèn rabè a. Donk, san fè rabè, Ebyen, lapolis mete sik sou bonbon nèg yo. Ebyen, avèk sa k ap pase jounen jodi a, si chak komisarya vre kòmanse antre nan liy sa a, e mache, mete nèg anba kòd, e mache, fè travay yo sipoze fè, m pa kache di w, plak donè ap vini chak semèn, gon maten n ap leve, n ap jwenn non sèl komisarya gen nenpòt 50 a 60 plak donè. Tèlman polisye sa yo travay! Bravo avèk DG PNH la, bravo avèk tout enstans konsène nan peyi a k ap travay e bravo ansanm avèk ou menm tou ki t ap swiv avèk atansyon, ki kwè ke peyi sa ka chanje, ki kwè ke sekirite kapab blayi sou tout teritwa nasyonal la. M renmen nou anpil, nou konnen sa deja, donk avan w kite videyo sa, e like, share, epi kite kòmantè pa w. Donk pa bliye si w ta renmen ede nou tou, ou kapab fè sa, kite kòmantè pa w la, n ap pase reponn ou. Nouvèl m pote pou ou jodi a, s on gwo nouvèl, se pa ti nouvèl piti non, puiske anpil nan nou t ap tann mirak sa a, ebyen bato kouran Turc la, li rive. Yon semèn aprè prezidan retire pouvwa ilimite nan men jij siperyè dè kont yo, prezidan anonse ministè travay piblik, transpò ak kominikasyon an transmèt kontra KPS ki gen rapò ak bato Turc yo bay Komisyon Nasyonal Mache Piblik yo pou yo apwouve l. Bato sa yo ap gen pou yo pwodui 115 megawat kouran, puiske dekrè 6 novanm ki te soti sou pouvwa egzekitif la vin pa gen oken baryè ki ka ki kapab anpeche l avanse sou pwojè sa. Bonjour, bonswa le monde. Mezanmi kouman nou ye? Mèsi. Mèsi anpil paske ou abòne avèk chanèl sa. Ay, se konnen w pa konnen wi kijan kè nou kontan lè ke w kite yon like e ou kite yon kòmantè. Sa fè kè n kontan anpil anpil. Donk, lè ou fè sa, sa ede nou kontinye avanse avèk travay la. E mèsi, pa janm sispann fè sa. Kontinye abòne, kontinye like e kontinye pataje videyo a. Prezidan Jovenel Moïse se youn nan nèg depi nan kanpay li ki itilize anpil gwo gwo pawòl kòm modpas li, tankou kouran 24 sou 24, l ap mete manje nan plat chak Ayisyen e mete lajan nan pòch yo. Li pa rete la sèlman, li fè konnen tou l ap pran solèy la, tè a, rivyè a, yon fason pou Ayiti ka retounen tou vèt jan ke l te ye a, pou kapab gen manje e pou Ayiti vin retounen, èske n te kapab di pèl dèzanti? De tout fason, se rèv prezidan Jovenel Moïse. E nan moman n ap pale a la, koze kouran ann Ayiti, li kòmanse regle paske nan anpil zòn gen enstalasyon pano solèy ki fèt, donk anpil moun temwanye de sa, donk nan anpil zòn deja gen kouran, pa gen bouch long ankò, sa fè lontan wi mezanmi nou pa tande kote yo ap di prezidan Jovenel mantè. De tout fason, felisitasyon avèk prezidan Jovenel Moïse paske nan zòn sa, nan zòn sa yo gen kouran, moun yo di mèsi avèk prezidan. De tout fason, kisa prezidan Jovenel pwomèt li pral fè nan moman la, ki konpayi k ap gen pou regle koze kouran, donk sa yo enpòtan pou konnen antanke Ayisyen. Fò m di nou, konpayi sa a, li se youn nan pi gwo konpayi ki egziste nan mond lan, e se pa sèlman ann Ayiti l ap gen pou l mete bato pou bay kouran. M pral eksplike w nan ki peyi l ap fonksyone deja, kòman pwosesis la fèt, ki avantaj e ki pwosesis ou ta dwe fè si toutfwa ou ta bezwen genyen l nan peyi pa w la. Youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen ann Ayiti pou moman an, se pwoblèm kouran. Paske, lè n pa gen kouran, tout moun nan fè nwè, timoun pa ka etidye, ensekirite ap ogmante, paske nou konnen vòlè li menm li toujou bezwen ti kwen pou l wonyen kò l yon fason pou l kapab fè zak malonèt nan mitan nou. E biznis yo pa ka fonksyone 24 sou 24. Etranje yo tou pa ka vin envesti nan peyi a. Bon, peyi a tou fè nwè, kote w ap vin envesti a? Yo ap vin envesti nan blakawout, sa pa ka fèt mezanmi. E n konnen ann Ayiti se yon ti peyi ki vrèman fè cho. Nou bezwen kouran pou nou bwè ti dlo glase nou, nou bezwen kouran pou nou pran ti van nan vantilatè nou. Nou bezwen kouran tou pou nou chaje telefòn nou. Donk sa yo, kouran an, jan n te kapab di l, se yon eleman esansyèl ki enpòtan nan vi nou chak jou Bondye mete. E n konnen tou, gen anpil gwo antrepriz ann Ayiti ki vann jeneratris elatriye. Bon, de tout fason, nou p ap antre nan liy sa, ann rete nan kouran 24 sou 24, kouran Leta. Men sa pou nou menm n ap tann, sa nou menm nou ap tann, se wè yon jou pou tout poto limen, pou lakay yo kou nan lari tout klere, paske nou konnen san li pa ka gen devlopman, ap gen anpil difikilte nan peyi a. Men anpil nan nou tou ap poze kesyon, poukisa se nan dènye moman la a Prezidan Jovenel Moïse ap try pou reyalize tout pwojè sa yo? Poukisa se lè manda a pral fini, se lè sa gen tout mache prese sa yo, kontra ap siyen nòmalman, l ap retire pouvwa jij yo yon fason pou pouvwa egzekitif la ka gen plis, kòman m te kapab di sa, gen plis pouvwa nan men yo. Donk, fò m di nou tou, nan moman la tou, anpil moun ap poze kesyon sa yo, poukisa Prezidan Jovenel Moïse ap mete tout foug sa deyò yon fason pou kapab gen kouran 24 sou 24? Èske entansyon prezidan an se jwenn yon lòt manda? Kòz jan bagay yo ap mache la, tout moun, menm ke w pa t fanatik Prezidan Jovenel, ou oblije di bravo prezidan, menm si se an ipokrit. Yon lòt kote, gen moun ki fè konnen, pou jan prezidan an desann dola a, desann manje, e pral gen kouran 24 sou 24 la, donk gen posiblite pou prezidan an ta pran yon lòt manda ankò. Èske w tande de koze? Donk, Prezidan Jovenel klè pou l di, bato kouran Tik la ap gen pou l pwodui 115 megawat kouran k ap pral desèvi Kap Ayisyen, men pa sèlman o Kap Ayisyen non, L ap gen pou l bay kouran tou 24 sou 24 nan Grand Riviè di Nò, Milo, Lenbe, Ba Lenbe pou rive Pò Mago ak zòn metwopolitèn nan. Èske w wè on koze? Tout kote sa yo ap gen kouran 24 sou 24. Donk, selon ANARSE, ki se Otorite Nasyonal Regilasyon Sektè Enèjik la, santral flotan sa a gen kapasite pou l alimante tèminal Varreux Pòtoprens lan ak 79 megawat nan Pòtoprens e ap gen 36 megawat nan Kap Ayisyen. Fò m di nou, kontra sa a te pran 90 jou pou founisè tik yo te siyen l. Kounye a, yo nan obligasyon e mete yo disponib pou bay Leta ayisyen kouran. Fòk nou di nou tou, pa bliye, anvan bato a te vini, Peligue te gen kapasite pou l te bay 84 megawat kouran. Ak bato tik la ki vin rive a, donk yo ap bay 79 megawat kouran, plis konstriksyon elektrik k ap fèt la, k ap gen pou bay 60 megawat kouran, donk EDH li menm ap genyen 200 megawat kouran. Èske w tande yon koze? Sa vle di nou pral benyen nan kouran, en? Ou wè sa m di w la? Zafè timoun pral rele wee yo bay kouran, bagay sa fini. Kounya, medam e mesye, bagay yo pa gratis non. Jwèt nan men w paske fòk ou peye kouran. Si w itilize kouran, kouran pral 24 sou 24, fòk ke ou konsyan ou dwe peye kouran, ou pa dwe pran ti priz paske bato ki vini an kanmenm se kontra leta siyen avè l, gon kòb pou yo bay, de tout fason ou menm fòk ke ou patisipe nan devlopman peyi w. Ou te vle kouran, yo ba w kouran, kounya la fòk ou peye kouran. Prezidan Jovenel Moïse fè yon ti djòlè tou pou l di sa a s on verite enkontounab. Bon kounya kesyon n ap poze poukisa se jous Turquie l al fè kontra sa? Nou pa ta renmen konnen poukisa? Ebyen, Prezidan Jovenel Moïse te klè nan konvèsasyon li te genyen ak omològ tik la, li te trè trè klè, fò m di nou sa, e l te montre apwòch ke l vle fè ant gouvènman ayisyen an ak gouvènman tik la. Apwòch sa a se nan ki domèn nou konnen La Turquie se youn nan peyi, oubyen nou te kapab di l se youn nan grand pwisans nan mond lan nan kesyon enèji. Karpowership se youn nan gwo konpayi ki travay nan domèn sa a. Nan moman la a, yo gen anviwon 1000 megawat kouran ann Afrik e yo konte menm ogmante l nan jou k ap vini yo la, yon fason pou yo kapab touche plis peyi ann Afrik. E konpayi sa a deja egziste Kiba deja, donk èske nou konprann se tou pre nou an la, wòl konpayi sa a se bay kouran kote l pase. Depi peyi w la just ann akò avèk gouvènman lòt peyi a, pap pap, yo debake, yo debake sou ou e ba w kouran. Se sa k fè w wè Prezidan Jovenel Moïse ale jis la Turquie pou l kapab jwenn konpayi sa a pou ke nou menm Ayisyen nou kapab benefisye nan kouran 24 sou 24 la. Bon, pèp ayisyen, nou pral rale yon souf, kòz depi gen kouran 24 sou 24, gaz la pral desann, paske anpil e bilding k ap fonksyone nan peyi a, se avèk gaz yo sèvi. Men depi gen kouran, yo pral peye kouran, e si yo peye kouran, fò m di nou, y ap depanse mwens, sa vle di gaz la ap kòmanse bese, paske nou konnen Ayiti pa fè gaz, imedyatman nou jwenn yon lòt fòm denèji, sa vle di gaz la pral desann, e depi w tande gaz desann, manje pral desann, sa pral fè nou viv on ti jan pi alèz. Donk, e nou pral kapab fè ti biznis nou tou, paske gen anpil moun k ap ka vann ti bagay friz lakay yo. Se pa bagay kòmsi fre non, friz, sa vle di w ap gade kò Prestige la, ou wè nèj sou li. Avèk kouran 24 sou 24 sa, lajounen kou lannuit, n ap ka al travay paske tout peyi nan mond lan, depi se peyi yo mete nan lis peyi devlope yo, yo toujou gen kouran 24 sou 24 paske ou pa ka fè 8 èdtan kouche w ap dòmi. Yon peyi ki avanse nan devlopman, w ap toujou wè moun ap soti pral travay, moun ap antre lakay yo. Sa vle di toujou gen aktivite, toujou gen travay k ap fèt yon fason pou ekonomi peyi a kapab leve e avanse. E poukwa pa, yon jou Ayiti kapab vin premye pwisans mondyal. an 2050. De tout fason, se travay pou nou travay, yon fason pou rèv nou kapab reyalize. Si gen kouran 24 sou 24 ki pral rive la lòt semèn nan, lòt semèn nan la, donk nou mèt mete nou prè, ap gen lòt bagay k ap vini toujou. Bravo Prezidan Jovenel Moïse e bravo avèk chak Ayisyen ki te sipòte pwojè sa e mèsi avèk ou menm ki t ap swiv bon nouvèl sa avèk anpil enterè. Non pa m se Fouco, zanmi enfòmasyon w, n ap kwaze yon lòt fwa.